Direktè, e nou kwaze w sou chantye a, e jodi a ke nou wè moun yo ap travay, e nou wè prezans ou jodi a, e pale nou enpe de pwojè sa non dirèk. Bon, m ap salye Africabel k ap fè yon travay kolosal nan komin nan e k ap pèmèt tout pitit Mafran wè ki aktivite k ap fèt nan komin nan. Bon, pou pwojè sa, se yon pwojè CIRSEE avèk FAES genyen pou komin nan. Men avèk, ou konnen nou te gen yon majistra ki te konn fè pakou yo, men nou gen majistra Patricia. Bon, m ap plis pale pou m fè swit avèk sa majistra Patricia di la. Epi m ap plis elabore sou travay teknik yo. Paske nou gen yon pwojè betonaj k ap fèt de 130 mèt beton ki ap soti nan ri Jean Claude la, nan kafou bò kay Lemè a pou rive bò pon. Epi nou gen repwofilaj k ap fèt sou rigòl la ki se 50 mèt, 50 mèt k ap fèt an rigòl la an masonri, ki gen 120 mèt k ap fèt repwofilaj ki pou al tonbe bò lari bò Kabanèl Divenston an. Se yon pwojè nou trè ankouraje, men malgre diskisyon nou te genyen avèk chèf pwojè FAES la, paske tout moun ki pitit Mafran, nou konstate jan zòn devan legliz lan, rive bò Kawòtiz, rive bò kay pastè Villeneuve, ou wè jan konn gon volim dlo la. Nou te pale a chèf pwojè a pou nou te kòmanse premyè pati beton an la, bon li te vin pa asepte paske li te di fim nan te gentan, GPS te gentan tout fèt, tout sou pwogram. Bon li di m li gen, se 5 pwojè ki gen sou komin nan, li gen 2 l ap egzekite la aktyèlman la, nou gen kanal la k kòmanse depi yè, nou gen betonaj la ki gen pou l kòmanse nan semèn nan la, e se materyèl ki poko antre ki fè yo pa tou demare tou le 2 ansanm. Epi, si w ap konstate tout moun yo la, m wè se yon bèl aktivite li, se yon mwayen ekonomi pou anpil pitit zòn nan jwenn. Lè w ap gade se 110 moun, 110 moun, epi chak ap benefisye 10 800 dola. Ok, ou di m ke se moun nan zòn nan, e nou wè, nou konstate tou ke nou wè se moun zòn nan, men pa ki filyè ou di mwens ke moun sa yo, m wè yo pran, yo plis valorize fi pou travay la e ke nou wè nan pousantaj de gason ki an ti jan diminye, men kòman sa fè fèt e kòman sa ke yo chwazi e de pousantaj de wot ke fi ke pou fi ke gason? Se konsènan ti pale m te gen avèk CIRSEE, e yo vize majorite moun yo pran pou fanm. Paske travay la li gen 2 kouvèti ladan. Si w te konstate yè w te sou santye a la, m te wè w fè yon ti vizit, w ap wè te gen plis moun sou santye a la. Aktyèlman la gen 50 moun ki pral pran 15 jou fòmasyon. Sa vle di lajan y ap ba w la, jan pou jere, jan pou pa gaspiye l. W ap jwenn yon fòmasyon moral, kiltirèl, ou konprann? Yo ba aktyèlman la gen 2 moun la ki anndan yon legliz la k ap bay fòmasyon moun yo. Epi rès 50, 60 moun nan, yo sou santye ap travay. Sa vle di, si te kòm w ap pran se 15 jou, 15 jou fòmasyon, 15 jou travay, 15 jou fòmasyon, 15 jou travay pou jiskaske 60 jou a fini. Ok. Nou te gentan konnen ke la te gon drenaj deja e ke li pa t fini l, men nou di ke se 2 pwojè, pwojè a se youn yon kanalizasyon, men èske kanalizasyon an, ou te di m ke konbyen santimèt, konbyen santimèt kare? Nou te gon, ou konnen, te gon kanal ki te gentan fèt an masonri, e FAES avèk CIRSEE, y ap ajoute 50 mèt ladan l k ap fèt an masonri. Rès la, y ap fè l, y ap fè repwofilaj pou yo kontinye fouye lapikwa pou yo al vide, jete dlo a larivyè. Ok, pou ka drene pou l al larivyè. Men, e kòman w wè pwojè sa yo? Paske nou di se 5 pwojè FAES ta vle dote pou nou, men nou pase sou 2 pwojè. Èske nou ka okouran de dezyèm, twazyèm pwojè a, katriyèm jiska senkyèm pwojè a? Ya bon, nou gen se, m ap fè yon ti brèf rapèl. E si m di w chwa sa yo fèt pa pitit zòn nan. Mwen menm se youn nan moun ki te nan komite ki t ap fè chwa, ki te mande pou gabyon an, byenke li pa pase, ki te mande pou kèk riyèl te jwenn beton, e ki te mande pou rigòl la. Paske yo te fè yon vòt pou te fè l. Yo te chwazi 5 gran pwojè. Chak moun te gen 5 pwojè. Bon, 5 pwojè sa a, nou konnen, nou benefisye rigòl la k ap kontinye, epi nou gen yon beton k ap fèt. E chèf pwojè a, nou te avè l avanyè, li pwomèt nou, bò kòlvèt devan legliz la pou rive lan kafou bò kay Joubè a, l ap lanse nan mwad me a pou ka kontinye. Apre sa, nou te gen dalo a. Lè m di dalo a, se nan Ti Wòch ki gen pou benefisye, etwaye pou enpoze dlo boya anvayi nan lari a pou etwaye l, fè tout swivi yo. Epi rès k ap rete a, ap rete yon lòt rès de k ap rete a se betonnaj la pou komin nan. Men kisa ke mesaj w ap voye bay tout pitit Manfran ki aletranje oudimwens ke ki sou teritwa la e kisa w ap mande yo paske se vre ke popilasyon ka sipoze ta sipoze akonpanye w menm lè ke akonpanye rès pwojè a tou e pou n ka fè yon kontinite. Bon m ap swete tout pitit Mafran yo, nou konnen Mafran se lakay yo, m konnen tout pitit Mafran nan dyaspora yo renmen lakay yo. Sa m ap di an tèm teknik, Se sitou pou betonaj ki gen pou fèt bò rigòl la rive bò dalo a la rive devan kay Joubè a. E avèk enjenyè m te pale se 4 mèt de beton li ye. Lè m di w 4 mèt de beton lan jan piti pou jan n konnen espas ri Janklod yo laj. Sa n ap di ap toujou rete 1 mèt 50, 1 mèt 50. Sou chak kote yo. E yo te di nou y ap fè mitan an pou nou, y ap kite 2 espas sou kote.